Salut tout moun. E nou di chak moun mèsi ki pral gade videyo sa. E yon gran mèsi ankò. E lefè ke nou pral pataje l tou. Si nou konnen ke lòt moun pral benefisye de enfòmasyon ke nou pral pataje a. Nou di Bondye mèsi pou sa. Nou pral pale de yon platfòm de kominikasyon ki vrèman enpòtan, youn ladan yo, ki se Zoom Meeting. Zoom Meeting, platfòm de kominikasyon sa a, ki se Zoom Meeting nan, se yon Ameriken dorijin chinwaz ki fondatè Zoom Meeting. Se yon milyadè. Li rele Eric. E Zoom Meeting nan, li la pou l konekte pa videyo, pa odyo, pa chat. Zoom Meeting kreye se pandan Covid 19, kowonaviris, ebyen te anpeche aktivite yo fèt pou moun te fonksyone nan nòmalite yo. Ebyen, milyadè sa a ki se Eric, li soti avèk platfòm de kominikasyon sa a pou aktivite yo te kapab kontinye. W ap wè ke sou platfòm sa a, timoun yo te gen aksè antre nan klas yo. Sou platfòm sa a, ke etidyan yo te gen aksè pou yo kontinye swiv, pran kou yo. E sou platfòm sa a, legliz, sèvis yo, moun te patisipe ladan yo, men se atravè platfòm Zoom Meeting. E sou platfòm sa tou, moun ki te, moun k ap travay nan ofis yo, se atravè de platfòm sa ke yo te konn okipe fonksyon, fonksyonman yo. Sa yo te konn fè yo, yo kontinye ap fè l, men se ta atravè Zoom Meeting. E si ou menm ou bezwen pou itilize platfòm sa, paske se yon platfòm li vrèman enpòtan, li vrèman, li vrèman ede, w ap anni rale telefòn ou, w ap klike sou Play Store. La, w ap klike sou Play Store. Lè w fin klike sou Play Store, w ap tape Zoom Meeting nan, nan search bar la. W ap tape Zoom. Lè w fin tape Zoom, ou tape Z. Men m wè l deja moute, ki se Zoom. M fè Zoom. E sou Zoom sa a, nou kapab wè kòman sa ye. Nou wè ke tout moun sa se moun ki nan rankont, e wè y ap kominike ansanm. Se, paske se pou sa Zoom nan la. Nou wè, nou wè kòman y ap kominike, kòman yo ye. Tout moun, nou kapab wè lòt, w ap gade m, m ap gade w. Epi sijè w ap debat la, nou tout ap patisipe ansanm ladan. Oubyen nou tout ap aprann nan klas la ansanm. Tout moun depi w deja, ou devan laptop ou, ou di mwens telefòn ou, ou gen aksè avèk li. Men pou gen aksè avèk Zoom nan, fò w gen entènèt pou kapab gen aksè avèk Zoom nan. Kounya la, lè w fin telechaje li, lè w fin download app la, w ap klike sou Open, ouvri. Ou fè Open. Lè w fin klike sou Open, l ap mennen w nan paj sa a. Lè l mennen w nan paj sa a, w ap klike sou Join a meeting. Nou kapab wè l. Ban m ranje kamera byen pou nou kapab wè l. Wè? Join a meeting. Si se envite, envite w ye, y ap voye yon link ba ou, swa nan email ou, ou di mwens, swa pa text message. Depi ke ou klike, ou te detan gen app la deja, ou klike sou link lan, otomatikman l mennen w nan rankont lan. Tou senpleman sa w ap gen pou fè, se entwodui w ap entwodui tèt ou. Ou bay enfòmasyon de tèt ou, kisa? Ou mete non w, enben pou yo konnen kiyès, kiyès ki reponn prezan. Men lefèke ou fin bay enfòmasyon de ou, kounye a la, si ke Ebyen, moun k ap kondwi odyans lan, li pa ko prè, ou menm w ap tann. W ap tann pou lè ke moun nan k ap mennen odyans lan, ebyen pou l prezan. Lè tout moun prezan, kounya la, ou kapab retire w sou silans oubyen sou mute, men pou kapab patisipe, salye oubyen reponn salitasyon a nou tout, salye tout moun, tou sa. E lè ke w fin salye tout moun, ou gen mwayen pou mete w sou silans ankò. Sou mute, w ap klike yon ti bouton, w ap sou fòm mikwo, w ap klike sou li, ou ka mete w sou silans. Sa vle di ke si w gon, piske ou konnen ke bagay teknoloji, si ke ou gon bagay w ap fè, moun p ap tande eko a, moun p ap jwenn feedback la. Se enpòtan. Kounye a, ou klike sou Join a meeting. Kounye a la, li mande w meeting ID a. Nan link yo voye ba ou a, w ap jwenn meeting ID a. Meeting ID a, se yon pakèt chif li ye, ou ekri, ou tape chif yo. Lè w fin tape chif la, ou wè l tounen ble. Kounye a, ou fè join. Lè w fin fè join, l ap mennen w dirèkteman nan reyinyon an, nan rankont la. Kounye a la, lefèke se pa yon link mwen gen, se yon egzanp mwen te vle bay, m ap retounen pou moun ki bezwen, enben, kreye yon kont avèk Zoom nan pou aktivite pa w. Si w se yon moun ki nan bagay sosyal, pa egzanp, sou Facebook, e w ap kreye yon videyo pou YouTube, tout sa, e pou telechaje sou YouTube, tout sa, ebyen, Zoom meeting lan, li la, li ka ede w pou sa. Nan menm rankont lan, gon kote pou w fè, pou w rekòde meeting nan, oubyen rankont lan. Li ba w aksè sa a. Ebyen, piske si w se yon moun konsa, w ap bezwen l. W ap fè kreye yon account. Kreye yon account, ou fè sign up pou kreye yon kont avèk yo. Lè w klike sou sign up la, l ap di w antre birth year. Men birth year a, ou ni tape l, ou tape l konsa, epi continue. Sa se pwosesis sa. Men, lè w klike sou continue, kounye a l ap mande w yon email. Yon courrier email address. Lè w fin tape email ou la, ou tape email ou, epi l ap fè w kontinye toujou. Epi ou klike, ou kontinye jiskaske pwosesis la fini.